Nou se Jouda Kreyòl. Medam, mesye, bonswa e mèsi dèske w ap swiv Jouda Kreyòl. Jodi a nou nan final twazyèm edisyon konkou FDED òganize a ki se Fondasyon Davidson Emmanuel Désir. Nou avèk ganyant konkou a. E nou pral fè yon ti pale ansanm avèk li. E bonswa Medjina, ou sou Jouda Kreyòl, avèk ki motivasyon ou te patisipe nan konkou? Bonsoir Jouda Kreyòl. Anfèt, avan ke m te patisipe nan konkou sa, mwen te reflechi anpil. E lè ke mwen te pran desizyon pou m patisipe, m te di ke se yon bòn desizyon. M te di ke m pral gen posibilite pou m pwouve talan m, pou m aprann yon gran piblik yon pakèt bagay ke m konnen, pataje konesans mwen avèk yo. Anfèt, mwen santi m fyè, fyè dèske m te pran desizyon sa a, fyè dèske m pa t detounen de desizyon sa a m te pran. E pou w te entegre nan konkou a, kòman sa te ye? Anfèt, mwen genyen youn nan manm òganizatè konkou la ki se zanmi mwen. Li te pòs li sou estati, li te fè m pa de sa, epi mwen te deside patisipe. E ou t ap trete yon sijè de migrasyon. E kòman ou konprann sa? E si w ap voye yon mesaj bay tout jèn e jèn yo, se kisa l t ap ye? Mwen t ap di nou, peyi a se pou nou ke l ye. A chak fwa ke n ap lese peyi a antre nan twou ki pi pwofon, se nou menm ki fè, se nou menm ki peyi a. Peyi a se yon, anfèt, se tè la, tè la li menm pou kò l p ap kapab fè sa ke nou menm nou vle a. Se nou menm ki pou pran de bòn desizyon, vote de moun, de pèsòn ke nou konnen ki kapab reprezante nou, pou nou kapab fè peyi a sa ke li dwe ye a. Ok, avan n tèmine, kòm ou t ap pale de gason, ok, ou t ap pale de moun k ap kite peyi a, ki Sendomeng, lòt kote. E, ok, nan moman sa a, moun y ap depòte yo, kisa w ta vle di de sa? Mwen t ap di tout moun y ap depòte yo, si ke nou pran sa ke y ap fè nou an, nou wont vrèman de li, se pou nou tounen lakay nou, tounen lakay nou, pou nou konbat kont tout, kont banditism lan. Paske, jan m te di l avan, peyi a, okenn chanjman p ap ka fèt pou kò l. Se nou tout ki pou mete tèt ansanm, nou bezwen viv nan enterè komen. Pati patri pòch, afè ke chak moun ap jere pati pa yo a, fò nou sispann ak sa, fòk nou panse ansanm. Ansanm, n ap jwenn peyi ke nou reve a. E mèsi dèske w te reponn avèk kesyon Jouda Kreyòl. Jodi a nou twouve nou nan palè minisipal nan twazyèm edisyon konkou FDED, ki se Fondasyon Davidson Emmanuel Désir. Nou avèk responsab fondasyon an, òganizatè la, ki se Davidson Emmanuel Désir. E bonswa Davidson, ou sou Jouda Kreyòl. E avèk ki motivasyon ou te òganize konkou sa malgre ensekirite a? Bonsoir Ahmedson, bonsoir à tout internaute k ap swiv nou. Anfèt, se yon bagay ki travèse nou tout. Depi w tande y ap pale de ensekirite an Ayiti, se yon enkyetid. Men etan done ke se yon travay, se yon travay kolosal ke li ye, se yon batay ke n ap mennen, nou te di, an depi de tou, n ap reyalize twazyèm edisyon konkou Ganye avèk FDED. E pou kòmansman, kòman sa te ye pou ou? E èske w te jwenn moun k ap dekouraje w? Paske ensekirite a, anpil moun pa vle, pa sou lekòl, konesans, yo prèske pa bay sa valè. Men kòman sa te ye pou ou odebi? Dekourajman se bagay nou jwenn chak jou, sitou lè w ap pale de kesyon edikasyon an Ayiti. Depi w ap pale de kesyon edikasyon an Ayiti, ou pa jwenn anpil sektè ki vle rantre nan batay sa. Se vre, ensekirite an te vini, men piske nou di l'éducation c'est ce qui nous reste après avoir tout perdu, nou di an depi de tou, malgre ensekirite, n ap kontinye avanse e jodi an se te gran final lan aprè 2 mwa, 2 mwa kote postilan yo, patisipan yo t ap trete de sijè sou edikasyon, ebyen jodi an la se te gran final kote ke nou te genyen 3 moun, 3 patisipan ki rive premye nan konkou sa. Gen yon premye, gen yon dezyèm, se 3 nou pran nan 10 postilan ki te retni pou final la. Wi, pou fè yon konkou konsa, ou bezwen de mwayen. E kote mwayen sa yo sòti? Kiyès ki finanse w? E se youn nan kesyon ke m toujou pran plezi m pou m reponn, paske tout moun konnen an Ayiti, kesyon edikasyon pa jwenn twòp sektè, enstitisyon ki vle finanse l. Men se o nivo de nou menm ankò ki kotize ansanm avèk de patikilye, tankou nou gen Bibliyotèk Nasyonal Dayiti ki ba n liv, nou gen Maurice Communication ki ba nou bous, nou gen Ivy Création ki fè de ti koleksyon pou nou menm, epi nou genyen de patikilye ki toujou vle sipòte chak ane, ki toujou sipòte travay sa, paske yo menm tou yo kwè nan edikasyon. E si w gon dènye mesaj w ap voye bay jèn e otorite yo, e kisa l ap ye? Dènye mesaj n ap voye bay jèn yo sitou. Nou konnen n ap viv nan yon peyi kote ke kesyon edikasyon yo pa bay valè. Yo pa bay sa valè ditou. Men se kontinye kwè nan tèt ou, kraze bèt ou. E nou mande a otorite yo pou yo plizoumwen panche sou jenerasyon sa a, paske se yo menm ki ap gen pou ranplase nou demen si Dye ve. E pa gen okenn peyi ki kapab fè yon pa ann avan san ke yo pa priyorize sa k rele edikasyon. E mèsi Jouda Kreyòl, e remèsye w pou entèvansyon w.